Si. Kounye a la, m gen 2 semèn m pral fè nan konpayi a la. Pou m siveye bòs la, pou m wè kòman l ap travay avèk ouvriye yo. Paske misye tonbe ap revoke moun yo san kont, san rezon. Pou m wè kòman moun yo ap travay e pou m konnen poukisa tou misye ap revoke yo. Paske misye revoke twòp moun nan konpayi a, m pa konprann misye. Misye revoke twòp moun. Sa m ap fè la, m ap oblije pran lari a pou m wè sa k ap pase andedan antrepriz la. M pran lari a, m al nan antrepriz la. Se jan misye ap jere bagay yo. Si m pa bay misye kontwòl, misye ka kraze antrepriz la nan men m. Bon, m pap fè l. M pral rele tout jan m pale avè Ben pou l negosye, li pa vle negosye. Li pa vle negosye avè m. Li vle panse travay la, travay sa e travay papa li ye. Sa m pral fè, m pral rele misye pou m bay lèt revokasyon l. Sa pou m fè la tousuit tou menm. Ben, vini m pale w silvouplè. Dakò. Bonjou direktè, kòman w ye la? Mwen anfòm, mwen gras a Dye, ou? Mwen trè byen, gras a Dye. Nou ka lanse efò, n ap lite. Wi, sa ye. Dakò. N ap lite piti. Ou konnen, oblije, n ap pran lavi di. Sa va ye. Monchè, m te kontan ou pase jodi a, paske ou konnen, depi lòt jou m te gen randevou avèk ou, men randevou a pa mache, kòmsi ou pa ban m okenn repons. Monchè, e rele m rele w la pou m ka ba w lèt revokasyon an siyen men. E vre? Wi. E lè m ke nou kontwole, vin kontwole aktivite yo ti jan, travay la yon ti jan vin bay flak nan men nou. Ou konprann sa m di w la? Nou oblije pa ka kenbe w ankò. Nou oblije ap voye w ale, aprè si gen sèvis n ap voye w. E vre? Wi. Sa pa fè m plezi ditou paske se vrèman grav pou mwen. Bon. Li kwè k ap enpòtan men ou konnen. Lòd yo pase m nan, e lòd se sa yo di m nan, e sa yo di m fè, e li pou m fè, ou konprann sa m di w la? Paske m pa sou kont tèt mwen. Men, yon ti kesyon m ta renmen poze, se m pa konn si l ap posib pou w reponn mwen. Èske se poutèt lefètke mwayen yo pa pèmèt mwen pou m kapab jere nou ki fè ke nou oblije ban m revokasyon? Non, se pa pou sa. Li pran desizyon. Ou konprann? Li pran desizyon. Paske ou te avèti m, ou te di m konsa, si ke mwen pa kapab fè sa, ke DG a kapab revoke m. Bon, malerezman ke mwen pa t gen okenn mwayen, posiblite pou mwen te kapab reponn avèk demann ke li te fè m nan. Bon, mwen te oblije fèmen zye m, men se pa konnen m pa konnen sa pou m ta dwe fè egzakteman. Bon, se pa sèlman pou sa. Ou konprann sa m di w la? Se pou yon rezon. Se pa sèlman pou sa. Senpleman travay la fè yon ti flak, oblije ap voye kèk moun ale, kèk grenn moun ale, apre n ap rele yo ankò. Ou konprann? Trè byen. Sa yo ap revokasyon pou siyen pou nou. Dakò, mèsi. M panse ke antanke jèn, antanke jèn mwen anndan yon peyi ke sitiyasyon lavi a pèmèt mwen m ap chèche ti aktivite. Malerezman, akoz de fonksyon peyi m fè m pa ka kontinye avèk travay la. Mwen di nou mèsi. M panse ke Bondye va rekonpanse nou sa. Pa gen pwoblèm. Semèn k ap vini, n ap rele w pou nou ka ba w ti monnen kòb revokasyon. Dakò? Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bòn jounen. Dakò. Waw! Se konsa mwen arive pèdi ti djòb sa la mesye. M pral lakay mwen la m vrèman dekouraje, m pa konn kòman m pral pale a moun mwen yo, fanmi m, zanmi m yo pou jan m te nan ti travay sa m te konn ap ede yo. Ou wè sa direktè a fè m nan? Sa direktè a fè m nan, fò l peye sa kanmenm. Fò l peye sa kanmenm. Yo ti jèn. Direktè. Kote lòt ti jèn ki t ap travay menm kote avè w la? Ah, apa ton lòt ti eleman ki t ap travay menm kote avè m nan? M pa a misye non, ou konnen depi lè m te sot nan travay la, m prèske pa pale a misye. Menm nèg ki te di l ap travay li pa ka touche a. Non, misye, yon mizè patwon ap fè misye pase andan. Chak mwa, li bezwen kòb pou l al travay, tankou pou l peye machin, lè l pral travay, li pa ka jwenn kòb. Sa vle di ou pa gen kontak misye menm? Non, m pa gen kontak misye non. Ok. M bezwen yon lòt sòlda menm. Li ap enpòtan wi. Li ka bay jeneral la sèvis. Ya, ya, ya. Pa gen pwoblèm. Apa tande sa, m wè yon patnè ap vin, ap sot anlè a, li sanble a misye wi. M ap tann li ap pase la. A jan misye mache a, ou konnen mwen ki te antrene l nan travay la, sa se misye. Ebyen, swiv misye pou wè menm. Misye entelijan menn, misye entelijan, li ka jere baz la byen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok, n ap tann misye pase. Men misye, men misye. Ebyen, tou rele misye non. Nèg sa pa ka pa misye non. Yo, mafya, m bezwen w la wi baz. Oh, sa k pase la kòmandan yo? Alon nèg m pa janm kwaze. Tout bagay anfòm menn? Ou bliye m menn. Bliye non menn, m pa bliye non menn. Pa pran respè menn. Bliye menn, m pa bliye w menn. Ou a chanje e mwen ki t ap antrene w nan travay la, kòman w ye menn? Kòman w ap boule a travay la la? Ah monchè, m pa nan travay la ankò non menn. Sa k pase? Ah, yo revoke m lefètke m pa t vle fè mwayen avèk DG a paske ti kòb la pa t ban mwen, kòm ou te konnen jan sa te ye menn. Epi nan baz la la, misye jeneral mwen wi. Ok, bon, mwen toujou wè kòmandan an sou wout la ap travay. Non baz la menn, baz la bon anpil, lajan ap tonbe, nèg ap vire, gwo dil ap fèt, ti mesye yo di w si jeneral la pou w ap antre. Bon, se posib paske sa direktè a fè m nan, paske mwen m santi m pa ka gade l konsa paske sèlman ti travay sa, se li menm pou m te ede fanmi m, manman m, papa m, frè m avèk sè m yo, se mwen ki nan aktivite. Bon, aktyèlman la nou de bwa balanse, nou pa gen moute, nou pa gen desann, nou pa fè anyen. E mwen k ta pou esplike w travay la, m fè plis ke 3 zan nan travay la. Yon semèn m konn fè 1 500 000 dola wi. Bon nèg yo pa vle peye m. Ou konprann? Kòb k ap brase andan an, konn reyalite Ayiti a. Epi jere malere ou gran nèg ka rich, men ki jan w ap jere sa la? Bon, m pa konnen kòman sa kapab ye. Non, desizyon an se ou menm. Men fòk nou te ka ede m jwenn jistis mwen avèk direktè a paske se enkwayab kòman ke direktè a rive revoke m lefèt ke m pa kapab fè mwayen ansanm avèk li nan sa m touche a. Paske. Jeneral, sa w vle di konsa? Misye baz mwen. Se misye sa menm? Wi, misye baz mwen. Li gentan pale a misye, m di nou bezwen plizyè nèg nan baz la. Sa misye ap fè? Non, se pale avèk li. Konnen apre ou menm, se mwen. Se pou di yon mo anvan pou m pale a misye. Yo menm, ti jèn. Nou menm isi a, se yon geto nou genyen, papa. Nou gon klan, yon klan jenn gason. Depi w aksepte, m annik boukannen w epi apre sa m ba w, m lage zam nan nan men w epi dja. Se konsa n fonksyone isi a. Ok, paske mwen konn toujou pase la souvan, a plizyè repriz nou kanpe m, nou pale ansanm avèk mwen, m esplike nou kòman sa ye. Men malerezman nou te toujou konprann mwen. Bon, malerezman m vin rive nan yon sitiyasyon kote ke mwen pa kapab ankò e yo bouke ansanm avèk mwen lefèt ke m pa ka fè mwayen avèk direktè antrepriz kote m ap travay la, yo vin arive revoke m. Bon, kounye a m pa nan moute, m pa nan desann. Bon, tout fanmi ap gade sou mwen. Bon, mwen kite lekòl pou m te ka jwenn ti djòb la. Bon, mwen jwenn li malerezman. Ti kòb yo peye m nan pa bay pou m reponn a tout sa ke m ta fè. Ok. Sa, tout sa w ap pale la, bon, sa yo m pa, mwen yo pa rete la non. M poze yon kesyon, èske w ap enkli anndan geto a? Bon, l posib. E an aprè sa w ka fè avèk direktè a ki te anndan an, ki revoke w pou w pa vle fè dil anvè l andan, kòman l jere w? Di m ki sa w ka fè avèk li. Bon, nòmalman, nenpòt sa k posib pou n fè avèk direktè a, l ap bon pou mwen paske nan moman direktè a revoke m nan, m pa kache di w, kòb ke nou dwe nan achte ti manje kredi, prete pou n peye pasaj pou n al nan travay la, bon, mwen pa ka fin esplike. Ok, bagay sa yo se istwa m ap esplike w, tou senpleman, èske w vle n al pran direktè a pou ou? Wi. Anben, pa gen pwoblèm. Nou pral jere sa pou ou, epi w ap fè pati geto a, epi w ap jwenn kòb ou a, chak ou fin travay, w ap jwenn kòb ou. W ap okipe madanm pitit ou, fanmi ou, deja, tout bagay ap rezoud. Nou pral, n ap ede w, n ap sot rive sou direktè a, si pou n tire salopri a, n ap tire l, si pou n kidnape, n ap kidnape. Se fè kòb k ap brase. Se kòb k ap brase la. Ay jèn li, pou l vini isi, kòb k ap brase. Isi a se JPP li ye, bòs. Fon fwa li ye. Ebyen, vin kòm vizitè ki lè vini kòm m panse Sa rele w. Kontinye pale, men kilè m ka vini? Non, m ap fè misye rele w menm. M ap fè misye rele w. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Mèt ale, bro. Mèt ale. Dakò, mèsi. Dirèk, dirèk. Wi, patwon. Sa k genyen dirèk mwen? Patwon, la, kòman w ye? Sa k fèt, w ap frape? Ou konnen. M ap frape ase byen. M ap mete may nou. Bouje, frè. Chè. Sa vle travay la flak nan men w la, hein? Ah, monchè. E mwen m t ap di w, travay la fon ti balanse vrèman vre, wi. Travay la fon ti flak, ou konnen moman sa yo, moman aktivite yo vin mal mache. Y ap mal fonksyone. Ou konprann? Ok, ok, ok. Genlè m ap travay wi paske si pa gen ouvriye m p ap ka kite konpayi a pran gwo kou sa a non. Se vre? Ebyen l ap enpòtan wi. L ap enpòtan wi. L ap enpòtan. L ap enpòtan. Chè, antouka mwen se travay m vin travay etan done yon DG. Nou pa gen pwoblèm fò nou travay paske depi nou pa gen fò nou travay. Wi se sa li ye, fò travay. Paske biznis la se biznis pa nou li ye. Ya. Fòk nou travay. Wi fò travay. Pa pwoblèm, l ap enpòtan pou travay la mache. Bon, travay la ka mache pi fasil menm lè w la. Ou konprann sa m di w la? Ok. Yeah. Ou konnen avè m ap travay men li patnè a e mèt te enskri l nan konpayi a. Kijan n ap jere misye la? Misye menm? Bon, kijan n ap jere misye? Misye m pral pase misye yon tès pou m wè misye, si misye ka mennen lit la menm. Ou konprann? Si misye gen, m te andan ansanm avèk li, misye entelijan anpil wi menn. Bon, li ka fè yon bon ajanten. Ok, li ka entelijan men si li ka antre nan lit n ap mennen an menm. Paske m bezwen nèg, ou konprann, ki ka jete vakabon. Si yon vakabon vin fè yon atak sou nou, ki ka jete nèg la menm. Ou konprann? Non, men depi lè l vini, jou l vini an, n ap enstwi l. N ap ba l tout done yo nèt, men kijan l ka pran lari, men kijan l ka antre, e lè y ap fè lari, pou l met may sou li, fò l entelijan, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Depi w andan la, fò w gen may. Ebyen, sa ki esansyèl, w ap rele misye menm, w ap rele misye, n ap pase misye yon ti tès epi m fè w antre ak misye nan bawon tou, paske konn fò nou prezante l. Ou konprann, fò n batize misye, ya menm. Aprè sa pou ke pou nou jere sa. Men pa gen pwoblèm. E kòm travay misye deja di l ladan l, y ap fè lenjistis, n ap tou antre ladan l. Non, se la k gen kòb, kote k gen kòb. Travay la mache pi fasil. Se pa konn sa k pase menm. Men sa k pase menm ki fè ou revoke anpil ouvriye la dirèk la? Sa k pase? Ban m yon ti esplikasyon. Bon, e jan m t ap di w la, jan konvèsasyon yo te ye a, dèfwa genyen ki pa vle travay. Ok. Genyen ki pa vle travay, genyen tou, yon jou yo vin travay, yon jou wi, yon jou non. Yon jou yo vini, yon jou yo pa vini. Yon jou yo vini, yon jou yo pa vini. Hein? E lè w pale avè yo, yo pa vle tande w, ou di yo fè sa, yo pa vle fè l, e pa yo pou yo fè. Ou oblije pa ka kenbe yo. E si travay la, si sa w di moun nan fè a, li pa vle fè l, li pa mache sou lòd, sa pou w fè? Ou konprann? E gen lòt moun ki bezwen travay. Ou oblije voye moun ki pa ka travay la, ou oblije voye l ale pou pran moun ki ka travay. Dirèk, m p ap souzestime kapasite w, men èske ou byen fonksyone a moun yo vre? Mwen byen fonksyone avè yo nòmal. Ou konprann? Byen fonksyone avè yo nòmal. Fonksyone avè yo nòmal. Men senpleman yo pa vle mache sou lòd. Ou konprann? Yo pa vle mache sou lòd. Pa gen pwoblèm non. Si toutfwa travay la ap mache li menm, ou di moun nan fè sa, li pa fè l. Ou di moun nan fè sa, li pa fè l. Èske ou wè l bon? Non. Si e pa li l vle fè, li pa vle mache sou lòd ou. E ou k ap dirije. E ou k responsab. Responsabilite se sou kòt mwen li ye. Ou pa konprann? Li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. E jan l ye a, mwen menm m ap travay. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, m nan biwo m dèyè a. Wa di m kilè w kòmanse fè sa? Oh! Ebyen jodi a w kòmanse travay bon pa. Oh bon m ka kite konpayi a kraze m. Ou te voye yon lis non moun ban mwen. Ou revoke tout. Chache. Ou konnen, n ap repran, nou pral, nou revoke, wè gen moun ki pa vle travay la, yo jwenn nou la, nou voye ale, epi pou aprè, fò nou pran moun, fò nou pran moun ki ka travay. Ki ka travay. Moun ki ka ba nou sèvis, ou konprann? Sa n ap chache. Depi w ap la, y ap pi bon. Kounye a ou vin gen kontwòl konpayi a plis. Ou konprann? Ou pral gen kontwòl konpayi a plis kounye a. Konsa tou pi devan, si ekip kot mwen pran yo, yo pa ta vle travay, kounye a ou pral wè sa m pral di w la, lè yo kap dirije, ou pral wè sa m te konn ap di w la. Ou konprann sa m di w, se ta fè menm bagay. Sa w panse? Non, pa gen pwoblèm. Ok. Epi m nan biwo m dèyè a wi la, m pral prepare pou travay pase. Enben pa gen pwoblèm non. Pa gen danje, m ap tann ou. Ok, ok, ok.